sa, pitit gason m. E m ap jere sa. M kwè w ap wè, w ap wè misye si l chanje vre, w ap wè. Si l p ap chanje vre, w ap wè. Paske m ap jere sa. Ah, ok. Antouka, m p ap rete non, paske m gon kot on patnè m prale la tou. M ap vin kote w pita oubyen demen si Dye vle, n ap wè. Ok? Enben, pa gen pwoblèm, sèlman pridan, man, paske ou konnen jèn gason sa yo, kòman yo ye, pandan l ap ant banm tripotay la, l al wè m pa janm pran la, ou pa konn ki lòt tantativ li gen dwa fè. Ya. M panse depi w pale avèk misye, l ap sonje kanmenm. Pale avè l, ou frape santiman l pou l sonje. Pridan, pa pran anyen atè non. Pa gen pwoblèm, mèsi pou konsèy yo, granpa. Dakò. Maestro Ti Jules. Ah monchè, a di gen nèg la konpòte l yon jan nan lari a, di ke toutan se pa moun pou viv, li pa viv menn. Kòman w ye konsa menn? Ou gen pwoblèm ak sa baz? Non, m gen pwoblèm ak sa menn. Se jan w konpòte w la menn. Ale kwè nèg la gen dwa gen li mete l mal nan eta menn, a di ke. Di m non, sa sa ye la menn? Ah monchè, ou egzajere anpil wi menn, ou dwòl anpil wi apa. Franchman, m pa renmen jan w konpòte w la menn non apa. A di ke y ap toujou ka di, m pa pou ou, m pa lo lèd, bagay sa, sesi sela menn, se jan w konpòte w la, m pa vle l menm baz. Fon jan pou konfò bon menn. Ou pa bon menm non apa. Monchè, chak ti gason sa vin kote m la, man, bagay yo, yo parèt konplike wi, m gen anpil travay pou m fè. Ay ti patnè yo rele Sonn lan menm jan misye konpòte l la, si m pa fè yon jan avè misye pou l chanje, bagay la p ap bon non man. Pa ka jèn gason tout vire tounen tripotay, tripotay, e m fin granmoun granmoun mwen, nèg la se tripotay l ap vin ban m sèlman. Monchè, bagay sa man. Monchè, an antre lakay mwen tande. Non apa, m pa renmen jan w konpòte a non apa. Paske, dèfwa m konn wè w men a di ke m ap kache pou m pa wè w men paske m pa wè ak sa m pral kontre la men. Yo men, fon jan tande apa. Fon jan wi men. Men, se fòk ou reponn. Ou konn sa nou pa ka pale avè w ou pa reponn men, di m non men. Sa w ye menm? Talè, ou gen pwoblèm ak moun nan? Non, se jan w konpòte w la menm ki fè m gade w konsa menn. A monchè ou konpòte w mal tankou se yon moun ki bezwen men a di ke ki fè tout tan nan bezwen men pa chanje panse pou miyò menm men a di ke pou jwenn yon kote pou stab men tout tan se pa moun ou k ap viv men fò kreyativite pou viv men. Di m non men a di ke m pa renmen jan w konpòte w la menm papa. Fò mwen jan pou konfòme w men aranje w apa. Yo men m pa renmen non apa, aranje w apa. Antouka m te nan wout mwen apa bon, m ap kontinye men. Sèlman aranje w apa. Aranje w men. Jèn gason ye. E si m vle, m pa mache a pye, m mèt m pa gen machin. Wi, m ka vole. E mwen menm Ayiti m soti mwen menm. Ayiti. M pa gen avyon. Sa nèg Ayiti konn fè yo, mwen m ka fè l tou mwen menm. Wi, m fè sa m ap fè a. Sou kabann lakay mwen m ap ye. Mwen wi. Ti alkòl mwen sa a. M twò lwen. Ah! Lè w pa bwè avèk nèg, w ap bwè pou kò w. Sa bèl anpil. Ban m di w, nesesite vin pou kraze fwaye m. M tèlman vin degraba, moun ki wè m ap jare m. Madanm mwen di mèt tou prepare, l ap tou mete m deyò si m pa al degaje. Se vre m chaje relasyon, men youn pa itil anyen. M te gen yon patwon, men misye pa ret sou mwen. M te vle pran ponya, men m pa gen espwa demen. M oblije ret konsa, tan manyen sa k pa pou mwen. M ret konsa, tan manyen sa k pa pou mwen. M oblije ret konsa, tan manyen sa k pa pou mwen. M pito nan konba, tan manyen sa k pa pou mwen. Wi, m ret konsa, tan manyen sa k pa pou mwen. M ap kenbe moral mwen wo. M ap leve tèt mwen pi wo. M ap kenbe moral mwen wo. Menm si nesesite vle mete m nan woulo. An nou tande. Sa k gen la menn? Ou pa konnen menn, depi maten m nan lari m ap chèche travay m pa ka jwenn. E sa yon vye peyi li ye menn, chak maten nèg leve ap pwomennen nan tout lari dèyè travay ou pa ka jwenn. Kisa pou yon nèg fè nan peyi sa la menn? Aksepte de mache nan yon peyi dèyè travay ou pa ka jwenn. Nèg ap pwomennen nan tout lari a dèyè travay ou pa ka jwenn, grangou nan mouda w menn, e ou konnen nèg pa gen papye menn. Nèg pral gen katran nan yon peyi nèg pa gen papye non menn. Bagay yo konplike nan peyi a wi man. Yo man. M ap pale avè w man, m ap esplike w pwoblèm mwen man, sa m ap pase nan peyi a, ou sèlman ap koule biyè w pa okipe m man. Kraze. Zanmi m ki wè m nan lari kouri kache. Men sa pa fè m anyen paske m konn sa m ap chèche. Chak moun ka viv gen chans yo. M dakò soufrans yo. Ni m p ap aji kou tèt cho. Jis pou m pa pran pi gwo zo. Mwen pa. Lavi pa konsa non frè m. Lavi pa konsa frè m. Pou ki rezon w ap bay tèt ou pwoblèm? Fè tankou m. Fè tankou m menn. Sitiyasyon ye a la m ye tou wi. Men, m pran de twa grenn byè menn, m ap bwè de twa grenn byè menn. M voye pwoblèm yo ale menn. E dèfwa. Li fè kòlè, paske gon lè pou mwen respire bon lè. M ap kenbe moral mwen wo. M ap leve tèt mwen pi wo. M ap kenbe moral mwen wo. Menm si nesesite vle mete m nan gwo lo. M ap kenbe moral mwen wo. M ap leve tèt mwen pi wo. M ap kenbe moral mwen wo. Menm si nesesite vle mete m nan gwo lo. Aye, aye Bondye wo, yeah. Gad on lavi ki vin pou mwen isi. Aye, aye Bondye wo, yeah. Gad on lavi ki vin pou mwen isi. Gon grenn bagay ou dwe konnen. Ou wè m pandansetan m ap bwè ti byè m. M ap bwè byè a, men m pa kite l mennen m twòp non jan w panse a. Sa vle di nenpòt lè a, m toujou di sa, m ka al lakay mwen. Kit m sou machin mwen, kit m pa sou machin, m ka al lakay mwen. Yo, lè w ap bwè byè a, pa kite l mennen w. Ou genlè sou menn. M ap pale avè w m wè pawòl tafya sèlman w ap ban m wi menn. M sou? Ou sou monchè, paske si m ap esplike w pwoblèm mwen menn, m wè pawòl tafya sèlman w ap ban mwen. Ebyen ou menm, ou pa bwè ou sou menm. M pa sou menm. Ou pa bwè ou sou. Men papa, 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 ala misye sou telefòn menm. Kòman sa ye papa? Yo, avè m ye menn, sa k pase misye la menm? Pale avè misye, misye nan bwa telefòn menn. Yo, yo menn, sa k pase w la menn? Pale avè misye, misye sage misye nan bwa telefòn menn. Wè son bagay m ap tande menn, sa w gen menn? Kòman sa ye papa? Anfòm papa. Pwoblèm yo tèlman anpil pou mwen. M pa di pou ou non. Dèfwa m al twalèt. M twalèt pwoblèm yo wi. M flòch yo, yo vin pi rèd toujou. Sa pou m fè? Yo. Pa la misye, misye nan telefòn men. Sa ye wap pa ouvè bouch ou pou reponn men. M pa reponn ou la, ou pa di m sa gen la m reponn ou men. Ya konsa men, nap pale avèw men, se ayisyen ou ye ayisyen li ye men pale avèw ou fèmen bouch ou men nou nan telefòn men. Bay sa ou. Men ou wè m reponn ou frè. Sa kap pase konsa papa? Anyen non frè, anyen. Yo, m wè depi sou bay, lè bay jodi a men, m wè wap bay dan men. Sa kap pase papa men? Bay dan men, ou wè m ap jwenn konsa men. Ah monchè, ou toujou bay dan men, se ke ou fè m santi ke ou pa kontan men, apre tout sa k te pase yo men, nèg te di w JPJ men. Misye son nèg m pa nan sans mwen, m pa tolere misye a men, ou ban m dan men, kote ou ta goumen avè m pou misye men. Monchè, an menm tan vrèman vre men, m pa t asèpte a sa w te di a vre men, men w konprann, sa k fè m vin fè yon ti al yon ti de ou, si w kapab pale mal la, mal de nèg la konsa menm. Mwen menm tou, ou kapab pale de mal de mwen tou menm. Non, non. M fè yon ti al yon ti sou ou menm. Non, non, m pa dakò menm non, paske de sa k te pase a, pa di ke m t ap esplike w de JPJ a, di ke misye pa nan sans mwen, jan m ap pale menm. A di ke w toujou fè m santi ke avè w pou m gen pwoblèm. A di ke w tou pran chay JPJ a mete sou do m, etan mwen te pa avè w m te gen pwoblèm menm. Sa pa fèt menm. Non, m konprann sa w di a menm. Konprann? Non, si w gen pwoblèm avèk J a tou menm. Ou pa gen pwoblèm avè m paske mwen menm se li menm. Li menm se mwen menm. Ou menm tou se li menm. Li menm se ou menm. Si w kapab fè l sa, ou kapab fè m sa tou. Non, mwen menm se li menm. M pa dakò avè w menm monchè. Pa janm di li menm se li menm monchè. Ou pa ka konpare m avèk moun menm. Se pa sa m pa renmen avè w la. Konpare w avèk misye men pa konpare m a moun menn. Mwen m rele mwen menm menn. Sè ke ou se moun li pa moun. E pa kesyon de sa, pa di ke se konpòtman m menn. Konpòtman m pa ale avèk keseswa moun, konpòtman m ale avèk tèt mwen pèsonèl menn. Ou pa ka pale m de moun menn. Ebyen, se pou m di w sa, ou se moun li pa moun. Non, non, e pa kesyon de sa, e pa kesyon de sa, e pa kesyon de sa. Tout moun se moun men mwen m di w konpòtman pa m se mwen menm. Moun pa mete m konpare m a pyès swa moun. Solisyon m se li menm. E ti byè m nan m pa konn anyen. Li menm. Monchè, mwen wè pawòl moun fou, pawòl tafyatè w ap pale. E moun ou ye? Ba moun. Bon, di m byen menm, ki pwoblèm ou gen a JPJ menm? Ki fè w pa vle wè l konsa? M pa gen avèk pyèseswa moun. Sèlman konpòtman m pa al avèk pyèseswa moun. Konpòtman m al avèk tèt mwen pèsonèl. Sa vle di ke m p ap ka dakò avè w lè w ap konpare m a pyèseswa moun. Ah, ou wè sa w vin di la? Si w di konpòtman w pa al avèk kèlkeswa moun, sè ke konpòtman w p ap ka al avè m tou. E pa vre. Ou wè m gen rezon a sa m te di talè a. Non, m ka toujou pale avè w. Ou konprann sa m di w la? Men pa pran pwoblèm pa w mete sou chay yon lòt moun. Sa vle di ke moun nan gen tèt pa l pèsonèl, men sa vle di ke se yon pwoblèm m gen avè w, men pa pran chay moun mete sou do w, men ou konprann sa m di w la, men sa vle di ke ou rele ou menm. Lòt moun nan rele li menm, ou konprann sa m di w la, men sa vle di ke m gen dwa gen pwoblèm avèk yon lòt moun, men pa pou otan pou pran pwoblèm moun nan pou mete sou pa w la, sa vle di ke m pa gen pyèseswa pwoblèm avè w. Ou menm pèsonèl m pa gen pwoblèm avè w. Sèlman m gen dwa pa renmen konpòtman nèg la, men ou pa chwazi konpare l avè m menm. Men se peyizan nou ye, se moun nou ye, se moun nou ye, se peyizan nou ye, men se yon Ayisyen nou ye, se Ayisyen nou ye. M konprann ou, m konprann ou. Bon, men yon blan pa dwe fè bagay sa epi pou li menm kòm yon Ayisyen pou ap fè travay sa a non. Menm blan m pa aji, m pa aji mal avèk pyèseswa moun. Sèlman, gen de jan yon moun konpòte a di ke si moun nan pa nan sans mwen, moun nan, li gen dwa wè m pa nan sans li, sa vle di ke m fè wòl mwen. Ou konprann sa m di w la menm? Mwen m pa, mwen ki de jan konpòte m, JPJ konpòte l menm? Di m byen. M pa bezwen konn plis detay de nèg la. Sèlman nèg la gen yon fason nan li m pa renmen epi that's it man. Si w fache, w ap pran kou sa koze gad ou menm konnen m pa gen anyen avè w ok brother. Fè kaka. Sa l panse l te ye la a? Li panse m t ap ba l nan sa a? E mwen tou, m te vin chache pawòl. Mwen, m ap fout yo pawòl. Li mèt gon lòt vin la a, menm kaka, menm pawòl la. Mwen wi. Ebyen, jan w ap pale rèd avè m nan w ap moute vwa w konsa, w ap bat mwen. Pa kesyon de bat non menn. Ou konprann sa m di w la, men a di ke, men jan w ap pale a la, sè ke si w jwenn pou bat mwen ou menm w ap bat mwen, paske w ap pran pou nèg la menn. A di ke m te di w m pa gen pyès pwoblèm avè w menn. Non, depi se pou ji a, m tou prè pou m bat yon moun ki fè l yon bagay ki mal. Ebyen lè w demoutre m ou gen pwoblèm avè m menn. A di ke tandis ke mwen m pa gen pwoblèm avè w menn. A di ke si chwazi fè l menm jan avèk misye, sa w ka fè a fè l menn. Non, se pa pou di se goumen m ap goumen avè w, m demoutre w si yon nèg pa vle wè moun nan, pa vle wè nèg la. Non men m konnen se ou Micho t ap ye menn. Antouka m konnen se ou Micho t ap ye menn. Antouka sa k gen an n ap tou fè nou frè menn. Non monchè, m pa di m ap batay avè w, men m pa janm, m p ap dakò jan w ap pale avèk misye a menm. Non, a di ke ou se yon nèg ou toujou pran pwoblèm moun mete sou pwoblèm pa w menn. A di ke fòk ou wè de tèt ou avan menn. Alèz, ou sipoze fè l konsa paske moun nan se moun li ye, se moun li ye tou menn. A di ke mwen pa gen pwoblèm avè w frè. Se moun li ye, ou konprann, se moun li ye tou, m sipoze fè sa. Non, sa di ke a di ke mwen pa gen pwoblèm avè w menn. A di ke swa pran pwoblèm moun mete sou pwoblèm pa w, a di ke swa fè a mwen t fè l yon fwa menn. Antouka menn, si se konsa w ap fonksyone menn, m p ap tèlman fucking avè w. Bon, e la li mèt 2 zè di maten. M ap ret la. M ap ret la. Aprè l fin pase, m konnen gen lòt nèg k ap pase la. Sa m achte a la, m ap bwè l pou kò m. M ap bwè l pou kò m. E yon lòt nèg ap pase, m ap fout li menm pawòl la toujou. Men wi. Fout li menm pawòl la. Antouka menm si se konsa wap pede fè bagay yo menm, jan m te ye avèw la m pap konsa avèw frè, ou konprann? M pap konsa avèw menm. Kesyon pa konsa menm non monchè, men si se ou ki chwazi pa konsa menm, djòb paw menn. Ah djòb paw menn, m pa gen pwoblèm avèw menn. M pa gen pwoblèm avèw tou non. M pa gen pwoblèm, m konnen se ou misye w tap ye menn. Gade yon grangou mesye oh oh oh. Mesye m al nan ti van la, ti van byen bon wi. Mesye lòt jou Son fè mwen wont menn, bagay la fè m mal. Oblije. Paske m te konn an nesesite, paske m te konn mande l menn, God ki fè tout sa ka rive, malgre sa m p ap dekouraje avè l non. M ap still toujou. M pa konprann ayisyen sa yo non menn, ayiti ke nèg la li menm, ou pa gen pwoblèm avè l non menn, ayiti ke nèg la li menm fò l pran pwoblèm moun mete sou do l menn, ayisyen sa yo m pa konprann yo non menn. M pa gen pwoblèm avèk misye aprè tout ti diskisyon te pase lòtrejou a, m te ap esplike l de JPJ. Bagay sa yo misye tou pran pwoblèm moun mete sou dol menn. Antouka, sa misye vle fè a la fèl men mwen m konnen m pa gen anyen avè misye menn. M pito nan konba, ta manyen sa k pa pou mwen. Wi m ret konsa, ta manyen sa k pa pou mwen. M ap kenbe moral mwen wo. M ap. Jezi papa, sa m fè m ap peye Bondye. Sa m fè m ap peye. Gad on wont, gad on wont m pran lòt jou menn. Gad on wont m pran lòt jou nan men Sonn. Se blaze m blaze m blaze m. Se blaze m ou konnen. Gad kou misye la menn. M al tcheke misye menn, m grangou menn. M al tcheke Widmayer menn. Paske m pa janm wè zanmi m nan depi lòt jou.